M gon razè la. Bon, m rele kouz mwen, m wè yon bagay. Petèt l a jere m yon monnen. Alo kouz, kòman w ye? Epa m pa janm tande w pitit. Apa nou kouz nou la n ap gade. Ah, yo di m an pasan nou chaje Kenyen nan men nou anba wi, kounya se ouvè kò nou, mache lè n vle, fè sa n vle. Sa misye di la? M pa konprann. Ki bagay nèg Kenyen sa? Moun sa yo se touris wi yo vin fè. Yo vin byen nouri, yo vin nan tretman. Non non kouz, pa fè sa, ou pa ka nik rete konsa w tire pwòp konklizyon de mesye yo. Dayè ou pa menm konn kot dlo pase lè antre nan bwa joumou. An pasan, e pa t pou sa m te rele w non kouz. Afè m pa bon, voye yon bagay pou mwen. Wap fè kaka pa vre? Yo di m tout bagay ap mache swa wi kounya. Ayiti ap devlope, tout moun ap mennen, sitou pou. Ou mal pati. Ou genlè pa tande sa m di w la. Se afè m wi mwen di w k pa bon pou voye yon bagay mwen. Ou kwè bagay m pa ka tande sa. Oh, yo di m nèg yo pa tire ankò, peyi a sou ray devlopman, vwazen an menm ap anvlope, li wout la. Epi yo koke yo mèt dam. Se pa t pou sa mwen te rele w non. Mwen di w konsa afè m pa bon pou voye yon bagay pou mwen. Ou rete la yon sèl bagay, yon sèl bagay nèg kenye, kenye, kenye. Se sa fè w pa t ka pase lekòl ou, ou pa janm pran san w pou tande sa moun ap di w. Bon ou wè m pa tande pou kole la nan kò m, ou pa fout wè e genyen m pa genyen, zòrèy mwen pa gen si ladann non. Humm humm humm.